pou menm pwoblèm nan pa rive ankò, e plastik k ap jete ladan l yo, paske lè w gade kanal yo, se boutèy plastik, boutèy plastik, ya, asyèt katon, se tout pwoblèm sa yo an. Donk, au fur et à mesure ke n ap chèche mwayen pou ba, like, pou ka bani pwodui sa yo. Men, pou fè sa tou, se sa k fè antreprenè yo jwe yon wòl enpòtan tou. Se pa sèl enstitisyon leta yo. Paske, ann pran yon egzanp ke m toujou bay. Pou mwen kapab di, pa egzanp, asyèt katon p ap antre nan vil la ankò, li ilegal. Fòk moun yo gen opsyon. Sa vle di, sa se yon opòtinite pou yon antreprenè ki kapab fè asyèt katon ki biyodegradab, ki ka fèt avèk bagas kann oubyen lòt materyèl. Kote ke depi yon antreprenè vini, li di, men mwen kreye tèl biznis kote mwen fè asyèt katon avèk bagas kann oubyen avèk nenpòt materyèl ki biyodegradab, mwen gen kantite pou vil la fonksyone, nou ka deklare ke asyèt fom yo ilegal, yo pa ka antre nan peyi a ankò. Men si ou deklare yo ilegal avan gen yon opsyon, se lave men siye atè, paske l ap antre kanmenm, paske fòk moun yo fonksyone. Men, Okap gen anpil pitit fi, Okap gen anpil pitit gason, Okap gen anpil pitit li k ap viv nan dyaspora patou nan mond lan. Èske si pitit sa yo ta leve kanpe, yo di ke y ap mete men ansanm, majistra nou wè vizyon w nan, majistra nou wè kote w vle ale a. Majistra, lè n antre lakay nou, depi n sòti èpòt la, premye sa k di nou bonswa se fatra. Majistra, nou pa ka al nan mache a pou n al rilaks nou. Majistra, nou pa ka chita bò lari a. Majistra, fatra ak labou, machin nou ap patinen, kole ladan l. Majistra, nou mete bèl soulye, bèl tenis nou, men se nan labou n ap mache. Èske si pitit sa yo ta vle pote èd a ou menm ki nan dyaspora a, se kijan ou menm ou kapab aksepte èd sa yo, se kijan ou menm ou kapab aksepte men nan pat sa yo? M byen kontan ou poze kesyon sa tou, paske nou genyen yon fon ke n ap travay sou li ki rele Fon Okap, m kapab di se yon Cap Development Fund. N ap travay ansanm avèk li an patenarya ansanm avèk Haiti Community Trust, avèk plizyè lòt enstitisyon ki ap mete ansanm pou nou wè kijan nou ka kreye yon platfòm pou resevwa èd. E avèk platfòm sa, nenpòt èd ke n ap resevwa, n ap dirije l yon fason avèk anpil transparans pou di, men kote èd sa prale, men kijan l pral ede konstwi de mache, men kijan li pral ede nan jesyon fatra, oubyen men kijan li pral ede nan jesyon anviwònman. N ap pataje lyen yo ansanm avèk ou pou w ka pataje avèk tout moun k ap gade. N ap pataje lyen yo ansanm avèk tout lòt moun ki nan dyaspora a, dekwa pou yo kapab wè e konprann kijan yo kapab sipòte. E nan menm fason tou n ap di pou yo sipòte an, li pa oblije jis bay on kòb, li kapab tou vin envesti, li kapab tou chèche mwayen pou wè kijan yo kapab kolabore ansanm avèk lòt biznis ki deja egziste. Paske yonn nan bagay nou pa vle, se pou chak moun vin fè menm biznis lan. Tandiske nou ka met tèt ansanm pou nou fè l a on pi gwo, a on pi gran echèl. Sa vle di ke avèk fon Okap lan ke n ap kreye an, y ap kapab fè don. E avèk don sa yo an, yo ap tax deductible, sorry. Kote ke si on moun vle retounen l nan taks yo, li p ap gen pwoblèm. Donk, nenpòt moun kapab fè yon don ki piti ou gwo pou ede ansanm avèk jesyon fatra vil la, pou ede avèk devlòpman vil la. E sa k fè nou fokis sou kesyon kreyasyon mache yo tou, tankou jan m te di a, kreyasyon yon sèl mache p ap on solisyon pou pwoblèm ki genyen an, avèk kantite moun ki genyen an. Donk, nou vle kreye omwen minimòm 3 gran mache modèn, oke, e avèk fon sa yo an, l ap ka pèmèt nou konstwi mache sa yo an, l ap ka pèmèt nou ede plis nan jesyon fatra a e nan transfòmasyon fatra. Ki kote ou wè Okap avè w nan 5 an? M pa ka di ki kote mwen wè Okap avè m nan 5 an, paske mwen pa konnen pou konbyen tan m la. Lefè ke mwen nome, mwen ka la pou 3 mwa, mwen ka la pou 1 an, mwen ka la pou 1 mwa. Ka la pou 5 an tou? Bon, m swete ke ap gen eleksyon trè byento. Donk, m pa ka di ki kote n ap wè Okap nan 5 an avèk mwen menm antanke majistra, men avèk mwen menm antanke sitwayen, m kapab di mwen vrèman gen yon vizyon de kolaborasyon, menm si mwen nan meri a, menm si mwen pa nan meri an, m ap toujou kolabore pou Okap, m ap toujou kolabore pou Ayiti, m ap toujou chèche wè kijan mwen kapab vini avèk de vizyon ki pi gran e kolabore avèk moun ki gen vizyon menm jan avèk mwen e wè kijan tou jèn tankou m kapab entegre plis, sitou nan politik peyi an. Paske anpil fwa, yo toujou fè jèn yo pè entegre yo nan politik, ou konprann? E yo toujou fè fanm pè entegre yo nan politik tou. Donk, mwen vrèman swete wè plis jèn entegre yo nan fason ki pi pozitif posib pou nou wè kijan nou kapab kolabore pou yon lòt vil Okap. E si w t ap bay yon dènye mesaj avèk tout moun ki pral gade w, tout moun nan Okap k ap gade w, e espesyalman machann yo ki nan lari an, espesyalman popilasyon k ap viv Okap, pa sèlman nan dyaspora, si w t ap fè yon kri avèk tout kominote ayisyèn nan ki ap gade w, pli presizeman sa k nan Okap la, se ki dènye mesaj ke w t ap kite avèk yo? M panse dènye mesaj lan, li t ap, an nou tout vrèman wè kijan nou ka agrandi vizyon nou pou vil la, e an nou tout vrèman fè yon efò pou non sèlman montre lanmou nou pou vil lan, paske yon moun oubyen yon bagay ke w renmen ou p ap maltrete l, e jou vrèman nou konprann lanmou ke nou genyen pou peyi a, pou vil lan, n ap, kòman m te kab di sa, n ap aji avè l ak plis lanmou, ak plis pasyon pou nou trete l pi byen. Ou konprann? Donk, vrèman, mesaj mwen, se an nou met men nan pat la, an nou chak grenn moun met men nan pat lan pou nou fè sa nou gen pou nou fè an. Paske chak ti jès konte, e travay ki gen pou fèt lan, li pa ka travay mwen sèlman. E mwen menm, mwen pa sifi pou fè travay sa, kokennchenn travay sa. Menm si mwen gen yon vizyon, mwen pa sifi. Donk, fò chak grenn moun lage l nan kafou a, ou pa okouran. Ou konprann? Donk, se pou nou chak pwòp polis tèt nou, e se pou nou chak pwòp polis vwa. Se menm nan sekirite vil la, nan jesyon vil la, nan fason n ap fè biznis, fason n ap fè mache, fason n ap vann, e fason n ap aji ak youn lòt tou. Donk, m vrèman swete chak sitwayen pran konsyans pou yo konnen Ayiti se pou nou li ye, nou pa kab tann sovè, nou pa kab tann lòt moun soti deyò vin ranje l pou nou, e nou pa kab chita tou ap kouri kite l pou seri de sitiyasyon. Fòk nou pran konsyans pou nou di Ayiti se pou nou li ye, vil Okap se pou nou li ye, paske se la nou ye, e se nou menm pou ki rezoud pwoblèm nan. Se nou menm pou ki pran konsyans pou nou di bon, m ap fè yon efò pou m mete men nan pat la, m ap fè yon efò pou chanjman vil la, pou chanjman peyi a. Madam Majistra, mèsi bokou. Se te yon plezi pou m te pale ansanm avèk ou. E m swete ke pèp la, tout moun tande mesaj la, n ap di yo di.